Mwen di w konsa ke ou pap vin fè yon lòt jenn fi sa sou nèt la. Se sa m di w. Mwen di w sa w te fè m nan. Ou pap fè yon lòt jenn fi l. Se sa m di w. M pa nan bagay kan avè w. Sa pa gen anyen pou wè avèk kan. Mwen di w sa. Sa pa gen anyen pou wè avèk kan. E mwen di w klèman ke mwen pa vle pou pa vann. Mwen vle w sou nèt la. Fò w manje, fò w bwè. Ok? Pa gen moun ki bezwen mete krèm ou deyò. Se pa sa k. Kan pa gen anyen pou wè avè l. Sa k ap fèt la pa gen rapò avèk kan. Sa k ap fèt la pa depann de kan. Sa k ap fèt la pa related avèk kan. Sa k ap fèt la pa gen anyen pou wè avèk kan. M ap redi l ankò. Sa k ap fèt la pa gen anyen pou wè avèk kan. Kan pa gen anyen pou wè nan sa k ap fèt lan la. Se pa yon kesyon de kan. Se pa yon atak k ap fèt pou kan. So pa melanje kan. Si w bezwen backup, jis di w bezwen backup. Paske, after all, tout domaj ou fè sou Facebook la se pou yo. So yo dwe w pou yo defann ou. Yo dwe w pou yo kanpe avè w. Yo dwe w pou yo fè live pou ou. Paske tout fool that you made, the whole fool that you made out of yourself, you did it for them. So it's understandable that today they stand for you, they stand behind you, they support you. You deserve that. If they do support you throughout your darkness, bravo, because you deserve it. Paske tout goumen w fè avèk moun ki pa gen pwoblèm avèk ou yo, tout jenn fanm ou detwi sou nèt la, you did it for one thing, for them. So of course, you shouldn't have to make this about kan for them to support you. They owe you to support you. Because tout sa w fè, tout domaj ou fè, ou sou nèt la, ou fè l only for that. Pa fè sa k ap fèt lan la a pase pou kan. Se pa yon pwoblèm kan li ye. Se pa mete batay sa a, pa mete malantandi sa a, pa mete stop sa a about kan. Kòmsi pou pran pòz, oh, se atak k ap fèt pou yo ka rive. Non, pa gen moun ki bezwen rive sou pèsòn moun la. Mwen di w sa deja. Pwoblèm mwen avè w pa pèsonèl. So m pa bezwen rive sou ou. Ok? M pa bezwen rive sou ou. Ou pa.